Hello, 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 hello guys, kòman nou ye? Pa bliye ou sou chanèl pa w la ki se CB Info TV. Jodi a nou vin avèk yon nouvo videyo pou ou kote ke nou pral montre w kòman ou kapab kontwole lè ou gen spam sou chanèl ou. Pou kapab kontwole lè ou gen spam sou chanèl ou, ann ale swiv ansanm avè m. Nou prale la sou Google Chrome. Sa se pou moun ki sou telefòn yo. N ap antre sou Google Chrome. Nou prale nan barre de recherche lan, n ap tape www.youtube.com. Lè nou fin antre sou Chrome, la nou sou chanèl nou an. Nou prale nan 3 ti pwen anlè a. N ap mete sou vèsyon òdinatè. Lè nou fin mete sou vèsyon òdinatè, l ap ouvri sa ba nou konsa. Epi nou prale nan foto pwofil nou an, anlè a. Epi n ap klike sou votre chaîne. Premye opsyon an. Epi lè nou rive la, nou prale nan gérer les vidéos. N ap klike la. Epi lè nou rive la, lè l fin ouvri l ba nou, m ap fè yon ti agrandi l pou nou. Nou prale la, nan ti bwat mesaj lan nou wè a. N ap klike sou li. Lè nou fin klike sou li, l ap ouvri sa ba nou. Ok, sa mesaj. Sa a se si w gen yon mesaj ki an egzamen. Klike sou li la. Si w gen yon mesaj an egzamen, w ap wè l. Pou kontwole spam yo, w prale la, nan spam potansyèl. W ap klike sou li. E la yo di m pa gen spam. E si w gen spam sou chanèl ou, sitou si ou menm k ap fè echanj ansanm avèk moun, w ap wè tout mesaj ki gen spam ladan yo. E mesaj sa yo ka ba w pwoblèm si w pa efase yo. Dakò? Se la w ap wè tout mesaj yo. Epi w ap sèlman efase yo epi lapè. Alò nou remèsye w paske w t ap gade videyo sa. Si w satisfè de videyo a, kite yon like pou nou. E kite yon ti kòmantè si w ta vle konn plis bagay toujou paske nou gen anpil anpil bagay n ap pote sou chanèl la. Alò ou menm ki poko abòne, kapab fè sa kounye a, pa ale san w pa abòne. Paske si w pa abòne w ap pèdi anpil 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 bagay. Nou gen de nouvo tutoriel n ap pote pou ou sou chanèl la. Ok guys, à la prochaine.